ap dòmi, epi m wè se, pandan m chita, m chita m bay lakou a do, epi m wè manman m ki nan douch k ap benyen, epi manman m di konsa, m tande manman m ap pale avè m, li di moun sa, li di moun sa, se pa lakay la ye ankò non, anba kabann nan li ye. Li di e pa lakay la ye non. M di sa w di manman? Li di moun sa se pa lakay la ye, anba kabann nan ye. M di ki moun? Li di moun sa k dèyè do w la. Epi lè m vire, kounye a nou gon ti tablo nou fè pou timoun yo travay, epi m wè li kanpe nan, m wè yon timoun, m ba l yon ti egzanp, vini. Ok, m wè yon timoun nan wotè sa a ki abiye tou de nwa, ki penyen ak ti bouch li tou de nwa, ki fè tankou l ap ekri sou tablo a. Men m wè yon ti pitit sè m ki prèske menm wotè a, m panse se li nan dòmi an. Epi m ap di, Entèl, entèl, li pa reponn. Kounye a tout rele m ap rele, m ap di entèl, li pa reponn. Epi lè m vire, m ale pou m manyen, pou m di, e kòman m ap pale avè w? Epi m gade m wè yon kout eklè fè fap, li disparèt. Epi kounye a pandan l disparèt, se lè sa m sezi atò. M di manman, m di yon ti baka wi, ki te dèyè do m nan. Kounye a l kanpe dèyè do m, li pran pòz l ap ekri. Epi kounye a la, pandan l kanpe dèyè do m, epi m wè li disparèt, epi m wè se mwen k kanpe nan lakou a, pandan m chita nan lakou a, epi m gon sè m k ap separe yon manje, kounye a l pote moso manje pou mwen, epi m gon sè m ki te mouri, epi m wè se li ki kanpe anwo manje a l ap bwose. Pandan l kanpe anwo manje a l ap bwose, epi m wè tout ti plim pat yo ap vole anndan manje a. Kounye a m pran manje a, m foure l anba chèz la, men li pa pale avè m, mwen menm tou m pa pale avè l. Kounye a aprè, m wè se nou menm k ap fè yon pakèt preparasyon, m wè m pa lakay la, epi m wè gon matant mwen k ap monte desann, n ap fè preparasyon. Sa vle di, mwen menm mwen pa konnen, men Bondye li menm li konnen. E sa k fè pandan pastè a te fè anons la, mwen te avanse paske m wè se Bondye menm li flache, bon te kapab di sa, epi mwen te pase pa devan. M ap mande nou pou nou kapab ede m priye, paske konba yo pa dous, men nou konnen avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Ke Bondye beni nou. Lapè Bondye avè nou. Béni soit l'Éternel. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci Jésus. M ap di nou yon bagay ke e nan rezon m di Bondye mèsi a, m di Jezi mèsi pou poutèt yon imilyasyon m te pran. E sa te fè rèd anpil. Imilyasyon m pran te fè rèd anpil. E m ap di nou, imilyasyon bagay sa pa kache l. Sa se yon viktim ki ka kache l, pa ka kache l. E m ta fèmen yon kay nan men yon moun. Pandan m ap fèmen kay la nan men moun nan, m pa la non, m gon ti gason m ka la. Ti gason an genlè ouvè pòt la, lè l ap sòti, li frape pòt la, pòt la frape fò. Moun nan mande li, poukisa ou frape pòt la fò konsa? Gason an di, non, se pouse l pouse l frape. Li di, yon bèl bagay, pa tout moun ki ka fè kay non. Konsa l di ti gason an. Men Bondye te ekri sa. Men m t ap mande Bondye lontan pou l te fè m kado yon chanm, paske m pa renmen anba imilyasyon moun. Men li menm li pa t janm. Se sa k fè, lè w mande Bondye yon bagay, ou wè li poko ba ou l, pa dekouraje, li la, dosye a nan men Bondye. Epi mwen, poutan dosye pa m nan te gentan nan men Bondye. Epi, lè yon moun fè w imilyasyon tou, se yon byen fè pou ou, paske dosye w la poko fini. E se konsa tou, epi la menm, pou la menm, sa poko gen 1 an edmi, Bondye gentan ban mwen yon kay, yon kay, yon kay ki pa t merite l. Fò m gade kay la, m di, a monchè, Bondye granmoun wi. Se sa yo menm di nou, si w wè w mande Bondye yon bagay, si w la, ou mande Bondye yon bagay, ou wè l poko ba ou l, pa bezwen dekouraje pou sa. Bondye toujou fò nan dèyè. Nou mete nou nan Bondye, e se la pou nou ye, nou pa. Men mwen menm jan Bondye delivre m nan, m pa nan dominasyon moun ankò. Nan mwa edmi an, li ban m tè, li ban m kay. Li ban m tè, li ban m kay. E m te gen dwa fè menm dezan, twazan, katran, m pa ta ka fè kay. Men nan ennan edmi, wi, li ban m tè, li ban m kay. Men anpil moun k ap mande m kilè m t ap sanble lajan m te fè l. Bon, mwen menm, m pa konn kòman m fè, mwen m pa sanble yon goud. Ay konsa m wè, konsa m wè kay.